Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou. Mwen salye w nan non Jezi Kri, notre Sauveur et Mèt nou. Mwen beni non Bondye dèske Bondye fè nou gras, nou ankò vivan, an depi de tout bagay, nou la. Pa bliye se toujou ansanm avèk ou, Sè Wilnick François ki toujou ansanm avèk ou. Swa manman oubyen grand sè oubyen ti sè. Men nou kwè ke menm lè nou pa rekonèt de vizaj, men lespri nou ansanm nou se pitit yon sèl papa. Mwen di ou bonjou oubyen bonswa, selon lè ke wap tande videyo sa, mwen salye ou ankò nan non presye Jezi Kri notre Sauveur. Mwen swete ke Bondye beni ou, Bondye kouvri ou. Mwen salye tout ansyen abòne nou yo e tout nouvo abòne nou yo. Mwen salye Jean Paul Andrini e map pran tan pou mwen salye Vanita Noye, Sachout Clotaire. Bondye beni ou frè Sachout. Ke Bondye kouvri w. Mwen salye Bertha Dorcius Maniga Somerville. Bondye beni nou. Mwen salye Dania Jean Yvette Beauzile. Ke Bondye kouvri nou, Bondye beni nou. La sè Valcin Jacquelin, Daniel Lacroix, mwen salye nou. Leonise Nelson, Bondye kouvri nou. La sè Santia Deravine, mwen salye frè Amos Destiny, evanjelis pam, Bondye beni w, frè Waldeck, sè Ijlè. Mwen salye nou e chak moun nou pa gen chans site non yo. Bondye beni w, Bondye kouvri w, Bondye ankouraje w. Byeneme, nou bezwen rete nan lapriyè, nou bezwen apwoche pi plis dan lapriyè pou nou kapab travèse ane sa. Malgre anpil pwoblèm, anpil difikilte, si nou ta va gade oubyen tande sa k ap pase dan lemond, mwen menm ansanm avèk ou, nou ta fè tankou blan yo konn fè. Paske blan yo, depi yo genyen yon pwoblèm, yo pa nan ni koze ni de twa pawòl, yo tou tiye tèt yo. Sof yo monte sou yon pon, yo lage tèt yo anba oubyen yo fè yon lòt bagay. Men mwen menm ansanm avèk ou ki gen espwa syèl, nou pa ka fè kenpòt bagay. E nou kwè ke Labib te gentan avèti nou nan Matye chapit 24, li te avèti nou, li te di nou, nou gen pou nou wè yon nasyon leve kont yon nasyon, yon wayòm genyen pou divize. Li te pale de manman gen pou leve kont pitit, pitit gen pou leve kont manman. Men l te di nou lè nou wè yon peyi ap goumen avèk yon lòt peyi, men l te di nou pa bezwen kwè se ankò lafen, se yon tranche avan akouchman. E nan 2 Timote chapit 3, Bib la pale trè klè, li di nan dènye tan an, dènye jou yo, lèzòm ap vin pi mechan, lèzòm ap vin engra, lèzòm p ap konnen moun ki fè yo dibyen, yo p ap renmen sèvi Bondye, yo p ap vle tande lapawòl de Dye. E li di ke y ap pi pito vle tande sa k fè yo plezi pase sa Bondye voye di yo. Men pa bliye Pòl kanpe pou l di nan menm liv Timote a, li di li fin goumen, li mennen batay la, men kounye a l ap tann kouwòn. Se moun ki goumen jis yo, yo mennen, yo goumen epi yo ranpòte laviktwa, se moun sa yo va kouwone. Alò mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen rete pi pre Bondye. Nou bezwen rete dans la parole de Dieu, nou bezwen lire la Bible e nou bezwen rete pi pre Bondye. Mwen vin envite w dekole w de relijyon. Mwen pa di w pa gen yon asanble, men afè relijyon, paske relijyon divize nou. Relijyon fè mwen menm ansanm avèk ou edmi. Byeneme, si ke w byen gade, mwen genyen pou mwen fè yon videyo de sa sur la religion, pou wè chak relijyon yo, nan ki ane ke yo te fonde e kiyès moun ki fonde yo. Paske chak relijyon yo kanpe sou yon bagay. Ke ou te advantis, ke ou te temwen de Jeyova, ke ou te batis, ke ou te pannkotis, ou te mòmon, ou te wadèvè sa ke ou ye an, ou te kò de Kris. La relijyon divize nou. La relijyon pran nou, li fè nou tounen esklav. Paske lè yon batis wè yon advantis, li kouri. Lè yon katolik wè yon batis, nou prèt pou nou goumen. Men se pa sa Bondye di. Se pa sa Bondye di. Bondye pa p vin chèche ni batis, ni advantis. Li p ap vin chèche ni katolik. Li p ap vin chèche ni pannkotis. L ap vin chèche moun ki fè la volonté de Dieu. Se sa Jezikri di. E nan Efezyen, Labib pale trè klè de sa. Li di nou ap sove pa le mwayen de la fwa. Pa gen yon moun ki fè anyen ki bon. Poukisa w pa ka viv avèk yon moun ki katolik, menm si moun nan te katolik? Mwen genyen pozisyon mwen ka pran, men sa pa vle di nou edmi pou sa. Menm si mwen te advantis, pou mwen pa ka antann mwen avèk yon batis, se pa sa Bondye di. Menm si mwen te batis, pou mwen pa ka antann avèk yon pannkotis, se pa sa la parole de Dieu di. Alò mwen pa vin diw ke kite e asanble kote ke w ye a. Paske legliz lan se mwen menm se ou menm. Se pa kay la ki legliz lan. Kay la se yon kay kote nou mete apa pou nou adore le Seyè. E kay la li pa yon tanp tou non plis. Paske Bib la di kò nou se tanp Bondye. Se mwen menm avèk ou ki tanp nan. Mwen vin di w nan lè sa, se yon ti konsèy. Jis pa goumen, sispann goumen pou la relijyon. Sispann goumen. Gen de fwa nou kite bagay pou nou regle epi n ap plede goumen pou la relijyon. Se legliz mwen ki bon, se kote e pou otan pandan w ap di se legliz ou ki bon, se pastè w ki bon, ou menm ou pa konnen si ou se legliz. Se ou menm ki legliz la. Se ou menm. Detache w de la relijyon, tache w dans la parole de Dieu. Fè sa Bib la mande. Au dernier jour, pou mwen menm ansanm avèk ou pa regrèt. Ou konnen avan menm ke nou priye, nou toujou gen yon ti konsèy pou nou kapab ba ou. Nou pral lapriyè, byeneme. Nou pap janm sispann lapriyè, paske n ap travèse yon ane. Pa bliye, toujou genyen difikilte, pwoblèm, pandan ke n ap travèse ane yo. Nou pral lapriyè ansanm. Notre bon et tendre Père Céleste en Jésus-Christ. Papa nou ki pi wo nan twazyèm syèl yo. Nou beni non w, nou egzalte non w. Ou se Bondye fidèl, Bondye reyèl. Ou se Bondye ki toujou la, Bondye ki pa janm an reta. Bondye k ap toujou soulaje nou, k ap pran swen nou. Mwen di w mèsi, Seyè, pou chak byeneme nan lè sa. Ke li lajounen, ke li leswa yo pral tande videyo sa. Kèlkeswa lè ke yo pral tande videyo sa. N ap mande w Seyè Dye ke w kapab Seyè motive lespri yo, motive kè yo, panse yo, pou ke Seyè Dye yo kapab adapte yo. M ap mande w Seyè tout moun ki tonbe an defayans, tout moun ki pa kapab, tout moun ki santi yo pa gen mo ankò, atravè de priyè sa ke w va mete pawòl nan bouch yo. Ou va ba yo fòs Seyè pou yo reziste kontre tout e sa edmi an ap fè kontre yo. Nan moman sa Seyè Dye nou vin devan w Papa Bondye nou pral priye pou fidèl Seyè abòne nou yo Seyè Dye mwen leve Seyè frè Jean Paul nan men w Bondye menm lè ke Seyè l te deja aksepte oubyen l. potko aksepte w, mwen leve l devan w Bondye fidèl. M ap mande w tanpri souple ke w kapab pran lavi li Seyè, ou kapab kouvri li, Andreni Jean Paul Bondye, ou kapab pran swen li, ou konn bezwen li, ou konn pwoblèm li, ou konn sa Seyè li ta renmen ke ou fè pou li. Genyen moun Seyè ki mande èd de priyè la, se yon maladi k ap ba yo pwoblèm. Genyen moun se yon pèsekisyon nan fanmi. Men m ap mande w Seyè Dye ou kapab di yon mo pou Andreni Jean Paul. Ou kapab di yon mo Seyè Dye pou Bertha Dorcéus. Ou konn lavi Bertha Seyè Dye. Ou va kouvri sè Bertha anba gras ou, kouvri l anba amou w. Sè Vanita Bondye Noye. Lavi li nan men w Seyè Dye. Pran kontwòl lavi sè Vanita Seyè. Ou va kanpe pou li Seyè Dye kote li menm li pa ka kanpe. Ou va pale pou li kote l pa ka pale. La sè Toussaint Egelin Bondye, fanmiy sa nan men w gran Dye tou pwisan. Ou konn konbyen de moun Seyè Dye, konbyen de manm fanmiy sa konpoze. N ap mande w tanpri souple ke w pran kontwòl la fanmiy Egelin Toussaint, la fanmiy Valcin Jacquelin Seyè Dye, fanmiy sa Seyè nou prezante devan w Seyè Dye, m ap mande w tanpri ke w kapab pran kontwòl fanmiy sa, ou va kouvri fanmiy sa anba gras ou, ou va kouvri l anba amou w, la fanmiy Waldeck Elvé Bondye, ou va pran kontwòl fanmiy sa Bondye, kouvri yo anba prezans Sentespri ou. Dirije lavi yo Seyè Dye, ou va kouvri yo Seyè anba amou w Seyè Dye. Nou leve Maniga Somervil Bondye nan men w, m ap mande w kouvri sèvitè sa Seyè, ou konnen lavi li pi byen ke mwen menm, ou va kanpe pou li, ou va pale pou li, ou va defann li Seyè Dye nan dòmi kòm nan je klè, ou va defann li lajounen tankou lannwit Seyè, ou va kanpe pou sè Jean Dania Bondye, ou va pale pou li, ou va kanpe Seyè, pale pou li Seyè, rantre nan dosye l la, rantre nan konba ke l ap mennen an Seyè, la sè Yvette Beauzile Bondye, ou va kanpe pou sèvant sa Seyè, ou konnen tout sa l ap andire, ou konn sa l ta vle w fè pou li, ou konnen sa Seyè Dye l ap mande w, ou va rantre pou w defann li nan tout batay ke l ap mennen Seyè Dye, ou konnen Seyè Daniel Lacroix Bondye nan men w, ou va di yon mo pou li, ou va plede kòz li Seyè Dye. Léonise Nelson Seyè Dye, n ap mande w kouvri l anba gras ou, ou va kanpe pou Jedlen Bondye, ou m pa konnen sa Jedlen ap travèse, men ou menm ou konnen sa l ap travèse, pale pou frè Jedlen Seyè Dye, pale pou sè Santia Deravine, m ap mande w kanpe pou yo Seyè, pran defans yo Seyè, batay pou yo Seyè Dye, aji pou yo Seyè Dye, ou va pale pou la famiy François Jean Pierre, Jean François Pierre Seyè, famiy sa nan men w gran Dye tou pwisan, defann kòz yo Seyè, rantre pou yo kote yo pa ka rantre, batay pou yo kote yo pa ka batay, aji pou yo kote yo pa ka aji, ou va pale Seyè Dye pou Lovely Seyè Dye, kote ke l ap tande nou an Seyè, m ap mande w dirije lavi li Bondye, pran swen li Seyè Dye, plede pou Lovely Seyè Dye, kanpe pou li Seyè, batay pou pastè Wilnick Seyè Dye, batay pou doktè Wislen, batay Seyè Dye pou doktè Frednel François, batay Seyè Dye pou jèn Wilnickson Seyè Dye, batay pou la famiy Renan Avesca, batay Seyè Dye pou la sè Esther, batay pou la famiy Seyè Dye Jòj Eraden, batay pou la sè Rolandine Seyè Dye, ou va batay pou frè Amos Destiny, ou va kanpe pou sèvitè sa Seyè Dye. Kanpe pou pitit li, madanm ni Seyè, ou va pran kontwòl lavi yo, Dye Toupwisan, ou va kanpe pou la famiy Jaslin Eugène, Bondye, ou konnen nesesite famiy sa, ou konn kisa y ap mande w Seyè Dye, pandan ane sa pral travèse Seyè, nou pa konnen konbyen plan ènmi an ap fè, nou pa konnen konbyen atak ènmi ap pare pou l voye, nou pa konnen konbyen sèkèy l ap pare, nou pa konn konbyen dlo Seyè y vle mete Seyè nan zye pitit ou yo, men n ap mande w tanpri souple, ou va seche tout dlo Seyè k ta vle parèt avèk wòb ou a Seyè Dye, avèk mouchwa ki nan men w nan Seyè, tout moun ki gon dlo k ap koule, genyen moun lajounen zye yo sèk, men leswa depi yo kouche Seyè yo gon yon dlo k ap koule, genyen moun Seyè se yon maladi k ap wonje yo, gen moun ki fin bati yon ti kote pou yo rete ak fanmi yo, pèsekisyon nan vwazinaj pèmèt ke yo pa ka rete, yo leve dè. do yo, pèsekisyon fanmi, yo pa ka rete, Seyè Dye, nan minit sa, amèn, Bondye fidèl, n ap mande ou menm ki konn pale, ou menm ki konn fè entèvansyon, n ap mande w fè entèvansyon pou yo, Seyè Dye, fè entèvansyon pou yo, Papa Bondye. Gen ka ki pa ka ranvwaye a demen, gen ka ki pa ka rete pou ane 2023, gen ka, Seyè Dye, ki pa ka rete, Papa Bondye, pou mwa desanm nan, se pandan mwa novanm sa menm, menm Seyè Dye, gen ka se pou w rantre ladan, gen moun Seyè ki nan liy nan yo bouskile yo, yo mete yo deyò pa yon pawòl, gen moun nan legliz kote yo mache, nan asanble kote yo mache, Seyè Dye, moun ap imilye yo, moun ap meprize yo, yo pa sou moun, Seyè Dye, gen moun se nan fanmi li, menm si l premye, l pase pou dènye, paske l pa genyen. Tanpri souple nan lè sa Seyè, ou va fè entèvansyon. Gen moun se yon kòb ke l dwe nan lè sa l ap mande w Bondye pou w kapab di yon mo pou li, paske y ap joure l pou lajan sa, l ap sere l nan mawon. N ap mande w tanpri Seyè, rantre, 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 fè entèvansyon Seyè Dye, kanpe pou pitit ou yo Seyè Dye, kanpe pou sila yo ki Chili, kanpe pou sila yo ki Etazini, kanpe pou sila yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, Seyè, anpil moun, Seyè Dye, yo leve dè do yo, Seyè Dye, yo pa konn kote pou yo mete kò yo, frè Sachout Clotaire, Bondye, n ap mande w di yon mo pou frè Sachout, Bondye, ki ap koute nou, Seyè Dye, a Santo Domingo, n ap mande w tanpri souple, ou va di yon mo pou sèvitè sa, Seyè Dye, sila k ap koute nou Jimani, Seyè, w va kanpe pou yo, Seyè Dye. Genyen moun k ap koute nou ann Ayiti, genyen moun k ap koute nou an Frans, genyen moun k ap koute nou Brezil, Bondye, ou va kanpe pou yo, ou va leve kanpe pou yo, Seyè Dye, ou va fè entèvansyon, Bondye fidèl, ou se Bondye k konn pale, ou se Bondye k konn leve defi, ou se Bondye k konn dirije. Seyè, n ap mande w rantre nan konba pou yo, rantre nan batay la pou yo, Seyè Dye. Yo pa gen pèsòn, Papa Bondye, yo pa gen moun ki pou kanpe pou yo, espesyalman, Seyè Dye, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, Bondye, yo santi yo pa kapab, yo santi yo aflije, yo santi yo pa gen moun, Seyè Dye, ou va di yon mo pou yo, Seyè, ou va pale pou yo. Gen nan yo k ap dòmi anba raje, gen nan yo, Seyè Dye, menm sòti yo pa ka sòti, yo pa ka ale lopital, yo pa ka mennen timoun yo lekòl, tèlman yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki tèrib. Seyè, w konn pale, ou te pale pou pèp Izrayèl pandan pèp la te ann Ejip, Seyè Dye, yo t ap monte yon mòn pa do, yo t ap fè travo fòse, yo te esklav anba men wa Farawon. Ou te voye yon liberatè pou yo, ki se te Moyiz. N ap mande w nan minit sa, Seyè Dye, voye yon liberatè pou pèp ayisyen, voye yon liberatè pou yo, Seyè Dye. N ap mande w aji pou yo, Seyè. Se ou menm ki Bondye yo, se ou menm ki te kreye pèp sa, se ou menm ki te kreye nasyon sa. Nan lè sa, Seyè Dye, aji, Seyè, aji pou chak moun, Seyè, nou pa konn non yo k sou chanèl la, aji pou yo, Seyè Dye, pale pou yo, Seyè Dye, Papa, di yon mo, siyen dosye a pou yo, Seyè, siyen lèt de liberasyon yo, siyen lèt de delivrans yo, siyen lèt de gerizon yo, siyen lèt de deblokaj yo, Seyè Dye, siyen lèt de reyisi yo, paske se ou menm, Seyè Dye, ki konn pale, se ou menm ki ka pale, se ou menm ki te pale yè, w ap pale jodi an, w ap pale demen, ou di nan pawòl ou, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Seyè, ou pa janm chanje, menm sa w te gen pouvwa pou fè yè a, ou gen kapasite pou fè l jodi an. Genyen moun, Seyè Dye, se ou y ap tann. Genyen moun se sou ou zye yo fikse. Genyen moun, Seyè Dye, lajounen a midi, aswè kòm lannwit, y ap rele w, Bondye. Ou va fè yon entèvansyon pou yo rapid. Ou va entèsede pou yo, Seyè Dye. Ou va leve kanpe pou yo, menm jan w te kanpe, Seyè, pou lafamiy Laza. Seyè, sila yo ki malad, k ap tande nan lè sa, ou va lonje men w sou yo. Ou va touche yo, Papa Bondye. Ou va fè yon bagay rapid, Seyè Dye, pou yo. Genyen moun, Seyè Dye, se emèjennsi yo genyen. Menm jan lè yon moun gonmen yon maladi tou pip. rapid, Bondye. Yo kouri avè l nan emèjennsi, Bondye. N ap mande w kouri, Seyè Dye, an emèjennsi pou w kapab delivre pitit ou yo. Parèt, Seyè Dye, menm lè yon dife pran yon kote, yo rele ponpye, ponpye kouri prezan, yo rele anbilans, anbilans kouri parèt lè yon moun malad. Anben, Seyè, parèt o sekou de yo, parèt o sekou de yo, Seyè Dye. Genyen moun, Seyè, k bouke monte sur la montagne, genyen moun, Seyè, ki bouke kouche sou sak, tèlman y ap rele, tèlman y ap chèche yon sekou, men yo pa ka jwenn okenn repons, Seyè Dye. Gen moun ki di se sa yo fè y ap peye. Gen moun ki di dat y ap lapriyè, yo pa janm wè Bondye tande yo. Seyè, gen moun ki pa ka rete ankò. Gen ka ki pa ka ranvwaye a demen. Gen ka ki pa ka ranvwaye pou 2023, 2024. Gen moun, Seyè, si w pa di yon mo pou yo, y ap chite. Gen moun, Seyè, si w pa di yon mo pou yo, y ap pèdi espwa, y ap pèdi lavi yo. Tanpri, nan minit sa, Seyè Dye, ou va fè yon bagay espesyal. Ou va kanpe pou yo, Seyè Dye. Ou va rantre nan dosye a. Ou va rantre nan sitiyasyon an. Ou va rantre nan sa y ap travèse a. Ou va rantre nan sa y ap mennen an, Bondye. Sa k ap ba yo pwoblèm nan, sa ki mete dlo nan zye yo a, sa ki mete chagren nan kè yo. Gen moun ki anvi kite Repiblik Dominikèn, men yo pa gen kote pou yo al ann Ayiti, Seyè Dye. E genyen moun, Seyè Dye, menm lè yo ta retounen nan peyi yo, yo pa ka viv akote fanmiy nan, paske se pou fanmiy nan yo kouri, se pou fanmiy nan ki vle manje timoun yo, yo kouri, se pou fanmiy nan ki vle touye yo pou vye kay yo fè a, yo kouri vin sere pa bò isi an, men yo nan difikilte. Anben Seyè fè entèvansyon non, leve edmi an Seyè, fese yo atè, frape tèt edmi an Seyè, ba edmi an sa l ap tann nan, ba edmi an sa l merite, ba edmi an sa l merite Seyè Dye, paske tout moun Seyè Dye ki simen Seyè bon bagay, y ap rekòlte bon bagay, e tout moun ki simen mal, y ap rekòlte mal. Seyè, se pou w ba edmi an santans li, Seyè Dye. N ap mande w jistis, Seyè Dye, pou chak byenneme k ap sibi lenjistis anba men dyab rasyal, anba men fanmi, anba men Satan ledyab, anba men bòkò, anba men lwa bitasyon, anba men masonlòj. Seyè Dye, genyen moun, se yon biznis li t ap fè, yo kraze l nan men l. Genyen moun se lajan labank ki te nan men li, yo rale lajan an, epi kounye a l kouri vin Repiblik Dominikèn pou l vin chèche yon sekou, men kounye a li antrave pi mal. Seyè, n ap mande w jistis pou yo, jistis pou yo, Seyè Dye, jistis pou yo, paske w se Bondye ki konn bay jistis. Ou di à moi la vengeance, à moi la rétribution. Seyè, yo pa konn kote pou y ale, yo pa gen kote pou y ale. Se ou menm sèl yo genyen, Seyè Dye. Men y ap rele nan lè sa, Seyè. Y ap mande w jistis nan lè sa. Y ap mande w pou w reponn priyè yo. Y ap mande w pou w egzose priyè yo. Y ap mande w pou w fè entèvansyon pou yo. Y ap mande w pou w siyen pou yo. Y ap mande w pou w pale pou yo. Genyen moun, Seyè, l pa ka pale ankò non, Papa. Li pa gen mo ankò. Lapriyè l fini paske l pa gon mo ankò. Paske se yon sèl repetisyon chak jou l ap pale nan zòrèy ou. Ou poko janm di yon mo. Seyè, èske se yon peche ki mete baryè? Èske, Seyè Dye, se yon bagay li fè? Seyè, menm si yo ta fè w yon bagay ki ta fè w fache, men n ap mande w tanpri, Seyè, di yon mo pou yo. Pa livre yo bay edmi an, pa livre yo bay dyab rasyal, pa livre yo bay demon, pa livre yo bay masonlòj yo, pa livre yo bay bòkò, pa livre yo bay manbo yo, pa livre yo bay nan bann chanpwèl. Genyen moun kounye a, Seyè Dye, rad yo deja ale nan bann chanpwèl. Genyen moun, Seyè, yo deja anchene pou bann chanpwèl vin pran yo. O non de Jezi de Nazarèt, mwen pwononse sou lavi yo, tout moun ki te gen rad yo kay bòkò, e pou dife pran la nan badji sa ke tout rad la, o non de Jezi, tout moun ki te gen non yo ekri la ka bòkò, e pou dife pran nan badji a kounya, avèk tout non an, tout moun ki te kloure sou yon ti chèz, se pou dife pran nan ti chèz la kounya, e pou dife boule tout badji a ra pye tè, e pou dife boule, e pou dife pran nan mouchwa yo, e pou dife pran nan rad lwa yo, se pou Bondye kraze boutèy yo, boutèy piman, boutèy lanmi yo, boutèy tranpe yo, se pou Bondye kraze yo, e pou la prezans de Dye rantre nan badji a, se pou l fè dega, e pou l kraze tout krich, e pou l kraze mete dife nan tout poupe, nan poupe twal, nan nounous, nan poupe, se pou Bondye mete dife nan yo, tout moun yo te ap mete rale ponya pou y al pike nan miwa, e pou Bondye kraze miwa o non de Jezi Kris de Nazarèt, e pou miwa yo kraze, e pou le san de Jezi kraze miwa yo, e pou le san de Jezi kraze kannari yo, e pou le san de Jezi mete dife, se pou le san de Jezi mete dife, e pou le san de Jezi mete dife, e pou le san de Jezi mete dife, le san de Jezi dife, le san de Jezi dife, le san de Jezi dega nan kan ènmi an, le san de Jezi dega nan kan ènmi an, le san de Jezi dega nan kan ènmi an, le san de Jezi dega nan kan baka, tout moun y ap fè konplo, tout moun y ap fè espedisyon, tout moun y ap fè maji, moun y ap trase vèvè sou mòn yo, vèvè avèk etwal de David, vèvè y ap trase nan etwal, nan lalin, se pou Bondye defèt yo, se pou l depwograme yo, e pou dife pran, mwen deklare tout kote y ap site non w an mal, se pou eklè soti nan syèl la pou l boule yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt, tout kote y ap site non w an mal, tout kote y ap site non w pou al fè aksidan, se pou non w disparèt, se non yo ki pou monte, se pou non w efase, pou se non yo k pou monte, tout espri aksidan ki t ap swiv nou nan fen ane sa, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou retounen l, nou ranvèse l, nou depwograme l, nou dezaktive l sou lavi w, e se pou l al fè dega nan kan mèt li, se pou l retounen tout sèkèy ki te pwograme, sèkèy madoulè, sèkèy chanpwèl, sèkèy gri, sèkèy nwa, tout rad dèy ki te pwograme nan fen ane sa pou y al antèman w, o non de Jezi, se ou k pou al antèman yo, se ou k pou bay kafe nan vèy yo, se ou k pou bay kola, se ou k pou bay sandwich nan antèman yo, se ou k pou kondwi yo, e sèkèy sa, se pou Bondye fè foto yo, si yo pa vle repanti, se pou sèkèy la, se yo k pou antere ladan l, se yo k pou kouche ladan, sinon yo dakò pou yo repanti, pou yo temwanye la grandeur de Dieu. Seyè, konnya, n ap mande w fè entèvansyon w, n ap mande w kanpe pou pitit ou yo, kanpe pou yo Seyè Dye, kanpe pou chak fiy Seyè ki ap met on bebe o mond konnya, ki gen tranche, gen nan yo konnya menm, timoun nan kouche an kwa, olye timoun nan desann li monte, gen moun ki an mal danfan konnya, n ap mande w Seyè, konnya rantre pou w kapab pale pou yo, ni sila yo ki lopital, ni sila yo Seyè Dye. Ki lakay yo, k ap mete yon bebe o mond, Seyè konnya pran kontwòl, mwen pwononse sou lavi w liberasyon pou ou e tout fiy ki ansent, yo mare timoun nan nan vant ou, yo di lè pou w fè l, se pou l pase nan twou nen w, se pou l pase nan bouch ou, se pou l vini de pye devan, mwen relache benediksyon syèl la o non de Jezi, nou di tout demon manti, nou di tout dyab manti, ke Bondye fè entèvansyon, ke menm jan pitit sa te rantre a, se pou l soti kote l te rantre a, e ke Bondye fè w fè kouch nòmal, ke Bondye fè nou fè kouch nòmal, ke Bondye fè nou fè kouch nòmal, ke Bondye pete kòd la, ke l pete chenn nan, ke l fè entèvansyon pou nou, o non de Jezi. Seyè lavi fanmiy sa yo nan men w. Lavi yo nan men w Seyè. Gen nan yo ki gen gwo pèsekisyon. Gen nan yo ki gen gwo pwoblèm. Gen nan yo ki an difikilte Seyè Dye. Fè yon bagay pou yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Amèn. Byeneme, pi gwo sèvis ke w te ka rann nou. Nou kwè Bondye pap pa beni w. N ap travay pou ou. Men ou menm fè sa pou l'amour de Jésus. Like videyo yo. Lè ou mete yon pous nan videyo a, ou fè ke w santi travay sa gen anpil valè. Ou fè ke w santi w renmen travay la. Byeneme, se pa fasil pou w twouve yon moun ede w dan lapriyè. Menm jan defent sè Rose te di, avèk tan tout moun okipe sa. Moun pa vle ede moun dan lapriyè. Men m ap mande w tanpri fè sa pou l'amour de Dieu. Kite yon kòmantè, pataje videyo yo, sove lavi yon lòt moun avèk priyè sa yo. Mete yon kòmantè. Pa bliye kite non mwen gen yon videyo ki gen sou chanèl lan ki gen nimewo telefòn mwen. Si ke w ta vle mwen ede w priye, menm nan asanble kote nou mache, pou nou ta va ede w priye pou yon bi espesyal. Paske n ap ede w priye, se vre, nou leve w nan lapriyè, men nou pa konnen pou ki bi espesyal pou nou ede w priye. E lè moun nan konnen pou ki bi pou l ede w priye, li pi bon. Paske lè moun nan ap ede w priye, menm lè nou pa ta va di sou chanèl la, men pou ki n ap ede w priye, men an prive nou kapab rele w, nou priye avèk ou, sèlman se pa tout tan nou kapab ba w orè yon lè n ap genyen tan, paske fòk nou fè lòt travay nou, nou an famiy, nou genyen timoun, mwen genyen mari m, e mwen genyen ministè ke m ap jere, mwen kapab ede w priye. Alò ke kite yon pous like videyo an epi pataje videyo yo, priyè yo avèk lòt moun, avèk yon zanmi, pataje l sou gwoup WhatsApp, pataje l sou Facebook, voye lyen an bay lòt moun, epi n ap fè travay la, n ap ede m fè travay la, à la gloire de Dieu. Mwen konte sou ou e mwen remèsye w dèske w deja fè sa. Mwen kwè ke Bondye m ap sèvi an, Bondye Abraram, Bondye Jakòb la, Bondye Izarak la, l ap beni w, l ap beni w, l ap beni w an abondans. L ap beni w espirityèlman, l ap beni w sosyalman, l ap beni w ekonomikman, l ap beni w materyèlman. E mwen mande Bondye ke l ba ou lasante pou w kapab gen yon long vi e pou w fè tout sa Bondye te voye w fè sou tè a. O non de Jezi. Amèn, amèn, amèn. Babay, n ap rankontre nan yon pwochèn videyo. M ta renmen ou menm k ap tande m kounye a, pandan n ap chante a, kwè gen anpil wòch, anpil kòd k ap brile, anpil kòd, anpil pòt k ap louvri, men se lè nou priye ak lafwa. Èske w pa ta renmen di sa ansanm avèk nou e kwè l deja fèt kounye a? O non de Jezi! Alelouya! Lè nou priye.